Bon, depi maten, m jwe pou l fè bagay, men fatra tout kote, epi li menm l ap galvande tout kote. Kon nan laj m ye mwen k pou ap fè tout bagay, e koupe zèb, tout bagay, epi ti panyan i la. Ok. Men, i fin bwè, i mèt fin bwè nenpòt bagay, i lage atè nan lakou m. E, ti panyan! Ok. Lòt bagay, ou fin bon bagay, men bagay la, lage l ladan, ou pa ka lage atè. La se pa yon raje l ye, se lakou l ye. Chak jou m pale. Tout bagay. Papa? Ou pa pran bagay? Kisa? Ban m di yon bagay. M pa bezwen fi. Se sa m ye, se makak m ye. Depi maten w ap redi la papa. Non, tann mwen, anvan menm ou pale. Ti panyan, lè w fin bon bagay, kò pou w lage. Non, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Pa vin pase m nan tenten. Ou bwè djo a, ou lage l la. Ou bwè ji a, po jina, tout bagay. Kola, gran manje, ou lage. Men, kouman w fè? Fwenk pran sa vin lage nan fatra. Salòp! Se nou k fè peyi a eta sa wi. Papa, m pral nan yon reyinyon anba a nèg yo, m santi m raz la. Nèg yo te envite m nan yon reyinyon, m mèt ale. Ki reyinyon l ye? Yon reyinyon, ti bagay politik, ti foutbòl, bagay sa yo, fò m ale. Bon, poko. Ti panyan, m pale w, m pale w tout jounen. Diskisyon pou Brezil, diskisyon pou Ajantin, pale anpil pou Ronaldo Messi. Hum? Ou gen pou wè la kounye a la, yon bay pentad jòn a yo. Nou menm n ap radote tout lasent jounen pou yo. M pale w, rete trankil se la fwè chakò. Se yon lwazi l ye papa, m santi m raz la, m prale. Yon lwazi mwen m pale w. Byen an pou ou, mal la pou mwen. M pa vin fè ni sik ni tansyon pou jenn nèg isi. Afè ekip pral chanpyon sa, ekip ou a pap chanpyon ane sa non papa. Sa pyès. Avèk bab, avèk bab Messi a. Doub 6 mesye, doub 6. Doub 5. Mesye men mwen. Pa doub tenten mesye. Sa mesye. Mesye la. Ann ale, ann ale. Kiyès k ap chen la? Kiyès k ap chen? Oh, gade tenten. Oh, bagay Neymar, Neymar, tout la sen. Mesye, ou konnen m pa renmen lè n ap imilye m konsa. Ou pale la twòp. Jwèt pou, jwèt pou, jwèt pou. Ou wè nan peyi sa, mesye. M gen pou m chèf kanmenm. Chèf. Bon, e lè w fin chèf, sa w pral fè, frè m? Sa m pral fè? Sa m pral fè? M ap bay Ayisyen manje 3 fwa pa jou. Depi lè 57 m ap tande bagay sa wi. Bon mesye, m pa janm konn si gen moun fou nan peyi a konsa non. Kounye a w konnen, men youn. Men youn! Mesye, mesye, nou pa pran m oserye. Nou pa pran m oserye nan sa m ap di an. N ap konnen. Men de! Men de! Ou mal mete l ou menm. Sa se la pou te mete sa. Ann ale, ann ale. Mesye, si ekip sa a chanpyon, Ayiti ap chanpyon tou. Ah, an jwe nou monchè, non, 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 bay, bay telefòn misye te ye la. M pran plas misye. Jwe, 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 n ap elimine. Ok. Sa se yon doub as. Pase mwen, pase. Mwen, m te di w pase misye. Oh, oh, apa m pase 3 pase. N a respekte m. Se genlè fè 3, se genlè fè 3 ka fè tenten mesye. N a respekte m. Tenten mesye. Pase. Gade m fin bwè bagay moun la. Pase, pase, pase. N a respekte m. Bon, n ale, n ale, n ale bon. Gade. N ale, n ale, n ale. Men se tout bon wi. M chèf nan peyi a kanmenm wi. Lè w fin chèf, sa w pral fè? E sa m mande w. M ap bay pèp ayisyen manje 3 fwa pa jou. Mesye, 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 mesye! Bagay la fin pran dife, bagay la fin pran dife! Kisa? Bagay la fin. Woy, legliz mwen boule. Woy. Sa nèg yo ap pale la mesye? Sa pale la mesye? Men depi lè jou m di men flè yo la, frè m prèske mouri nan lakou m. Men flè yo la, se pa mwen k pran ti djo voye sou yo, li pa pran djo pou wouze flè yo. Ti panyan! Ah, tata m pa la menm non, misye di li pati. Ban m ouvri djo a pou m ka, ah, bay se pa bay otomatik yo ye. Mwen di djo. Ayiti kraze papa! Ayiti kraze pi mal ke 12 janvye papa! Ayiti kraze! Sa ti panyan vin di m la? Papa! Yo boule Delimat! Yo kraze Best Western! Papa! Oasis boule! Yo boule Oasis? Oasis boule papa! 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 Menm ti makèt ou a yo boule l tou! Yo boule makèt m la tou! Yo boule makèt m la tou! Yo boule makèt la papa! Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ti panyan, èske se pa yon boul bòlèt ou vin ban m la? Se pandan m ap jwe m rive anba nèg yo. Yo rele yo bay nouvèl la nan telefòn papa anba lavil fini. Anba lavil pran dife. Se kounye a la pral gen grangou nan peyi a. Kounye a pral gen grangou nan peyi a. Letènèl o! Ou pa bezwen kriye. Ou pa bezwen kriye. Non, non, ou mèt tann mwen. E mwen k fè defisi, make ti boutik an menm di w pe l. Ou mèt pe l. Ann ale. Tout sa se rezilta yon gouvènman k pa gen konsyans, ki plis chita sou pawòl tanke l fè aksyon, ki pa t janm aprann, depi tou piti, pou l pa pase devan kaj lyon k ap dòmi nan lonbraj. Nèg sa yo, pawòl yo pa laverite. Si yo di w kouri, ou mèt rale chèz ou pou chita. Nou fè fas avèk yo chak lè pral gen eleksyon. Mache fè fo pwomès. Aprè eleksyon, naje pou sòti, yo bliye si pèp la egziste, se pòch yo sèlman yo kontwole. Men jiskilè lajenès? Jiskilè? N a va di sètase nou pa kapab ankò. Jiskilè n ap pran konsyans? Pou n pa kite dirijan malfezan sa yo, san konsyans sa yo dirije nou. Lajenès, nou pran nan twòp pawòl. Li lè pou sa sispann. Tann mwen, tann, tann, tann. Yon bagay la fò m pale. Bon, Klè, bon, fò ti vini la. Fò ti vini. Fò ti vini. Sa w repete la. Vire. Pou pa ko jwenn pawòl sa. Ko jwenn pawòl sa, Klè. E pa w ap di yo pa t janm aprann yo menm lè yo te tou piti pou yo pa pase devan kay Jilyen k ap dòmi nan lonbraj? Kote w jwenn pawòl sa, Klè? O, a pa w repete menm sa m sot di a, papa. Ou pa konn tout bèt jennen toujou mòde? Ou te mèt wè y ap trete mas pèp la kòm moun sal. San nou, pa t ap janm gen sektè prive, non. Moun sal? Non, non, pa, tann mwen, tann mwen, pa genyen kenn gran nèg Ayiti k ka trete mas pèp la moun sal. Paske depi pa gen pèp, yo pa ka vann nan biznis a yo. Pa gen kenn moun ki ka trete nou moun sal. Enben w pa fè nouvèl, papa. Ki moun yo di moun sal la, papa? Ou konn di sa la, gran nèg yo ap di nèg sektè prive moun sal nou ye. Mwen menm avè w. Ok. Ann ale, ann ale. Vini, Klè, vini non. Klè, vini, vini. Ok, vini. Se vre nou fè defisi, men fò m di nou se kounye a pral gen grangou nan peyi a. S on timoun ou ye, Klè, panyan on timoun ou ye, ou pa bezwen kriye ankò. Non, ou pa bezwen kriye ankò. Se redi m wè. Non, ou pa bezwen kriye ankò, ti ponyen. Ok. Ann ale. Ann al ba ou bagay. Nou pa bezwen kriye. Nou pa bezwen kriye. Wi, sa w t ap di talè yo, m konprann tout sa k pase. M pa konnen twòp bri lòt bò, m di bon, ban m vini la pou m pale ak ou. M tande tout sa w di. Ok. Lè w t ap pale a la, m konprann tout sa w di. Ok. Men jan m toujou ap di w la, isi w wè la Ayiti, bagay politik pa jwèt. Ok. Paske Ayiti, vann ou, li pa ba w papye. Ou jenn timoun, 19 ans d'âge, ou seksi, ou grimèl, gen tout avantaj devan w. Ok? Gen lòt bagay ou te ka chwazi. Bon, kesyon m te vle poze w, menm poukisa e politik menm ou chwazi pou w fè isi an Ayiti? Pouki politik la? Papa, paske m renmen l. Si nou youn pa fè l, kiyès k ap fè l? Ok, m konnen, men m di w sa deja, twòp radòt Ayiti. Paske an Ayiti ou wè la, vin w bèl men w pa konn ale w non. Ale a ka lèd wi, klè. Enben papa, se nou k pou fè l wi. Si nou pa fè l, kiyès ki pral fè l? Lè n ap gade tout jenn bezwen doktè, sa k bezwen avoka. Men fòk gen politisyen tou. Nou bezwen tout bagay la pou sosyete a avanse. Ok, fò ti tann mwen. E kote ti panyan? Ko ti panyan? E ti panyan? Ko panyan? M pa konnen. Ko pote yon chèz. Ti panyan! Rete, m ap rele w, men w la w pa ka reponn mwen. Met fifa w la pou m pale ak w. E m sot ap di Claire, e zafè Ayiti pa jwèt. Ok. Mò la, depi m fè nou, kòm nou ka wè, e kiltivatè. Ok, gen tout lòt metye pou nou aprann. Men papa, se chèf m te vle chèf. Chèf? E pa politik m te di, e chèf m te di. Ok, ki diferans ant politik e chèf? Ou pran m pou yon enbesil? Pa gen lòt bagay w ap pral fè se kiltivatè. Kiltivatè m ye, kiltivatè pou w fè. Ok? Se mwen k kòmande kay la. Pa gen kenn moun ki, pa gen kenn moun ki, rete. Rete. Kòman nou ye la? Sa ki bay, ko sot ak bagay isi yo? Tann, tann. Ko sot ak bagay isi yo, sa ki bay. M pote paw pou ou. Pou ki moun? M pote, m pote paw. Pou ki moun? Ay pran telefòn pou n rele leta. Sa ki bay, ko, tann, tann. Ko jwenn bagay isi yo. Tann mwen, tann. Ko jwenn bagay isi yo. Se e pa depi Ayiti pa genyen non. Kote, kote? Delimat. Tout gwo magazen yo. Leta moute gaz la 200 pousan. Gade pèp soufri pran lari. Woy! M pot sa pou Leta moute gaz epi w pran lari w al dechouke bagay moun? Wi, wi. Epi kote w vin akèy nan? M pot sa pou ou. Pa sa ke misye ap vin depoze. Papa! Bèl jaden nan lakou an. Leta ka vin pran nou la wi, papa. Ay pran telefòn pou n rele leta. Zagribay, tann mwen, tann mwen, tann mwen. E, ti panyon, Zagribay, Zagribay. M gen pitit fi an m la, men ti gason m ap leve pa gen kenn moun k ap vin ak bagay dechoukay nan lakou an m. E pa dechoukay non, se pran l pran l wi. Se pran. Tonton Nòl, ban m di w. Bon, poze yon kesyon. Pou depi n ap pran, kisa nou jwenn ladan? Kisa n jwenn ladan? Bon, egare, lè n ap pran konsa, nou pa konnen. Se mwen menm ankò k ap peye konsekans lan. Se ou k fè pati mas pèp, lantèz. Lè leta fin moute gaz la, se sektè prive wi, ki vin met tout lajan sou moun wi. Sektè prive? Papa, Zagribay te lè kase boutik ou a tou? Se kesyon sa m ap poze la, pran telefòn pou rele leta. Tande, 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 tande. Zagribay, pran tout bagay retire nan lakou a. Tande, tande, tande. Lè leta fè enjistis sou pèp la, kisa n fè nou menm? Se lajistis pou l fè. Hein? Se nou k fè lajistis? Tande, wè sa, m tou pote sa pou ou pou mete televizyon an sou li. Pou m mete televizyon sou li? Wi. Poukwa m te di w m bezwen bagay dechoukay? Papa fè zagribay, demaske l isi a, papa. M te di w m bezwen bagay dechoukay? Ti Ponyon, Ti Ponyon, sa fè m sèt vwayaj. Ou tande? Ou tande sa fè sèt vwayaj l ap kase kay moun? Ay nan Delimat, ay nan ale lapolis, ale tout kote ay pran bagay, ale nan Western Hotel. Sa yon bèl otèl li ye. Bèl bagay. Zagribay, ou pa konnen demen se nou k ap gen tèt kase a, nou menm ki fè pati pèp. Dyaspora gentan di yo p ap kanpake nou la Ayiti ankò wi. Ah non, non, dyaspora. Paske yo di jwenn nou jwenn ki fè n ap mache kase kay moun konsa. Non, men dyaspora fò l konnen tou. Yo pa kase Western Union. Yo ka toujou voye. Papa, twòp pawòl la, zagribay, papa. Zagribay ap pase m nan tenten. Kijan? Zagribay pran tout bagay la. Pran tout bagay la. Vann yo. Klè, pran tè. Vann kisa? Klè, rantre ak chay sanm nan. Pran tout, pran tout bagay. M ap fout ba w de pran merd. Pran tout bagay. Ou pa vle yo? Tann mwen, m pa bezwen bay dechoukay. Eben, nou pa vle yo. Fout pou sa w tankou mò k ap gate. Ala tout bagay, m pa bezwen.